Byenveni sou chanèl mwen an, jodi a la pou yon lòt videyo. Non pa m se Ralph Miley Georges, non chanèl mwen an se Ralph Miley Tube. Mwen kontan ankò yon fwa pou m la avèk nou jodi a la pou m prezante nou yon bèl ribrik ki baze jodi a sou la jalouzi. E èske jalouzi se yon prèv damou? Nou pral pale de tèm sa jodi a la, men nou espere ke ou like, pataje, kòmante, abòne e donk channel la, donk rann plis moun gade nou, e se youn nan fason wap kapab ankouraje nou oubyen peye nou e pou travay ke nap fè, paske ou se sipòtè nou, ou se sponsor ofisyèl channel sa. Brèf, n ap antre rapidman nan sijè a, èske jalouzi se yon prèv damou? Bò kote pa m, m ka di wi, jalouzi se yon prèv damou. Men kòman jalouzi sa a pwal vin devni yon prèv damou? Nou konnen anpil fwa medam yo souvan fè jalouzi pou mesye yo pa rapò a zanmi gason ke mesye yo frekante, pa rapò a zanmi fi ke medam yo, ke mesye yo frekante pa rapò a lè medam yo al revise telefòn mennaj yo, e anpil, anpil, anpil bagay. Mesye yo tou konn fè jalouzi pou mennaj yo, e pou nenpòt ti bagay, swa pou zanmi gason, swa pou zanmi fi, swa pou lè yo arive antre nan telefòn mennaj. Men, kilè jalouzi a yon prèv damou, kilè l pa yon prèv damou? Bon, gen plizyè tip de jalouzi. Nòmalman, nan yon relasyon, gen yon jalouzi ki kapab konstwi, men konsa tou, gen jalouzi ki kapab detwi. Kilè yon jalouzi kapab detwi? Yon jalouzi kapab detwi se lè ou sanse ap fè jalou pou mennaj ou, epi ou pa vle tande mennaj ou, ou pa vle pale avèk mennaj ou, ou pa vle eseye konprann li, pafwa se yon jalouzi pou ryen, pafwa se yon jalouzi kote ke swa ou pa ka kontwole santiman, ou vin damou nan yon nivo ou pa ka kontwole lanmou an, epi ou jis jalou, men ou pa eseye tande patnè lan, ou pa eseye konnen èske misye fè sa vre, èske sa w wè a se sa, donk kòman bagay yo ye, men ou jis ap fè jalou. Donk nou konnen ke medam yo, lè yo renmen, yo renmen tout bon. Donk jan de jalouzi sa yo kapab detwi yon relasyon. Anpil fwa ou konn ap doute de yon patnè, pandan moun sa ba w tout kè l, pandan moun sa ap viv avè w 100%, ou konn ap di fi sa pa bon, l ap fè an pakèt bagay ki pa bon, poutan moun sa renmen w tout bon, poutan moun sa ap pwoteje kè w, pandan ou menm ou panse li lekontrè. Kilè yon jalouzi kapab pote bonè nan relasyon e kilè yon jalouzi, di donk, e kapab tradwi kòm yon prèv damou? Yon jalouzi ki yon prèv damou, se lè yon fi oubyen yon gason ap fè jalouzi pou patnè moun ke li avè l la, li fè l avèk anpil, anpil respè, anpil, di donk, anpil sajès, anpil lanmou. Se lè patnè sa a respekte moun l ap fè jalouzi pou li a, se lè li eseye kontwole, vrè mo a se kontwole jalouzi a. Brèf, swa patnè lan ka ale nan telefòn mennaj li, epi lè l rive nan telefòn mennaj li, li wè e sèten mesaj ki pa fè l plezi. Donk, n ap raple w ke gen medam deyò la ki ekri mennaj yo e menm jan ak tout moun. Nou pa ka kont sa. Gen medam deyò la k ap di mennaj yo mi amor, k ap di yon moun tou ki pa anyen pou yo mi amor. E gen fi deyò la ki gen mari l k ap di l mi amor, k ap di yon moun tou ki pa anyen pou li mon amour, k ap di l cheri, k ap di l bebe. Donk, jan de mesaj sa yo, lè patenè lan rive sou li, sa ka koze jalouzi. Men, pou jalouzi sa pa detwi relasyon, fòk gen sajès, fòk gen lanmou, fòk gen respè. Wi, jalouzi se yon prèv damou paske anpil fwa, gen jalouzi ki montre w ke moun ou avè l la renmen w, men konsa tou gen jalouzi blòf. Gen moun ki jis fè jalouzi a pou wè ke l renmen w, men l pa renmen w an reyalite. Pi devan n ap vini avèk yon vlog, yon lòt videyo, kote n ap montre w kòman ou kapab remake yon jalouzi ki blòf ak yon jalouzi ki reyèl. Byen antandi, nou konnen se yon sijè ki ap bay anpil, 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 anpil kè sote. Nou espere ke nou renmen videyo a, nou pataje videyo a. Eseye pa fè jalouzi pou patnè, pou moun ou avè l la san sans, paske anpil fwa sa w panse a, sa w ap doute de li a, sa k ap domine w la se pa sa li ye. Donk eseye renmen moun ki renmen w tou, paske plis ou renmen moun ki renmen w, plis moun sa ap evite fè w fè jalouzi. Donk eseye konprann moun ou avè l la, eseye respekte l, renmen l, dolote l, adore l, donk fè l plezi, donk pou evite jalouzi. Jalouzi kapab konstwi yon relasyon, konsa tou l kapab detwi yon relasyon. Evite jalouzi, koz se pa yon bagay ki fòseman kapab ede yon relasyon avanse aprè tout kalkil ke nou fè e eksperyans nou nan lanmou. Non pa m se Ralph Miley Georges, mwen kontan pou m la avèk nou ankò jodi a. Abòne, like, pataje videyo a. Mèsi.